m pa annafè avèk yon asasen, m pa annafè avèk kriminèl, m pa annafè avèk yon bandi. Nan lè sa a, pou yo antre lakay mwen, fò yon bandi oubyen yon madan bandi oubyen yon bandi yo vin chache. M pa bandi, m pa madan bandi, m pa gen bandi. Mezanmi, sa m wè deyò a, m pa ka pale. Nèg yo kagoule, gwo zam alamen. M pa kapab, timoun yo ap rele anmwe, n ap rele vwazinay sekou, m pa t jwenn sekou. Se timoun yo twalèt sou yo, yo vomi sou yo, timoun yo ano yo, ou pa wè yo pa wè yo la, se lopital wi timoun nan yo ye wi. Mwen di nou tout bonjou laprès, mwen vrèman pa byen la, paske yè swa mwen menm mari m ak 2 pitit mwen yo lè konsa la e kadav nou te kab vin filme la tou. Mwen gen yon vwazen m ki se Leni Bwaye, mari m gen konfli avè l pou afè tè. E sa ka gen yon semèn, m te soti m t al nan asiz kriminèl, lè m vini ozanviwon de 9 è 30 konsa, lè m antre m jwenn pòt dèyè lakay mwen kraze, lè m gade anba bifèt mwen, menm papye tè sa yo t lan konfli a, plis yon telefòn, tout disparèt anojou. Nou te gen seramik nou te achte nan men sa gen 3 zan de sla, e lè n gade nan papye a tout resi sa yo tout disparèt. Ok nou te fè tout pwosedi legal yo. Men mesye a te vin gon diskisyon li te voye yon manda damne bay mari m nan. Ebyen kisa k pase lè mesye a kisa l fè li te pran avoka epi yo te fè yon habeas corpus epi yo te ba l yon papye ke pa gen kenn lòt manda damne ki kapab redije dèyè manda pa l la. Yèswa ozanviwon de 1 è 30 mwen ranje kabann mwen atè a. Se pandan m wè mesye a teke m, li di men yo anvayi l. Ou kab di maten an? Wi, maten an. Mesye a di men yo anvayi l. Lè m gade konfrè jounalis mwen yo, mezanmi, sa m wè deyò a, m pa ka pale. Nèg yo kagoule, gwo zam alamen. M pa kapab, timoun yo ap rele anmwe, n ap rele vwazinay sekou, m pa t jwenn sekou. Mwen te fè apèl avèk komisè a, Bondye pou mwen m te jwenn komisè a, m te mete l sou mikwo, nou te pale ak komisè a, li te di nou rete anndan, pa soti deyò. Lè yo wè sa, yo di, yo rele Remon, Remon! Li pa reponn. Yo di, nou anndan wi, n ap antre pran w. Apre, lè yo wè tout sa yo fè, yo pa ka pran mesye a, yo di se lapolis. Men lapolis, a lè sa, kagoul, pa gen JDP, epi yo di JDP. M di, ebyen, si gen JDP avè nou, fè m tande. M di, m konn vwa Kristen. M di, m konn vwa tout JDP yo, fè m tande, m pa t tande vwa JDP. Men nèg yo tout te brake zam sou mwen anndan n ap fè fòs. Men m tande vwa mesye t rele Leni an di moun yo gon pòt bwa dèyè, pase pa dèyè. Tout nèg yo, epi gon dènye reyinyon t fin fèt devan lakay mwen, lè m gade m vre, nèg yo anvayi, yo antre yo pran mesye a. Lè yo pran l lan, m di, enben si pou n touye n ap touye nou kat. Lè m di n sa, kòm nou pa t la e mwen k te viv aksyon an, gwo zam polisye, w ap vin arete yon moun 1 è 30, epi gwo zam lan men nou, kote bagay sa prale? Kote bagay sa prale? Kote manda nou? Lè m wè sa, m epi mesye yo pran mesye a epi yo mete l nan machin. Yo vini pou yo met tèt yo sou zòn nimewo 2. M avèk 2 timoun yo, epi m te gen yon moto, 2 timoun yo dèyè m, n ap flache. Nan lè sa, 2 timoun yo la? 2 timoun yo avè m. Paske m te prè pou nou toule 4 la, paske asasine yo te vin asasine. Nou te prè pou nou te pran asasina ak tout, nou toule 4 la anndan. Men èske yo te moutre w yon manda? Non, pa t gen manda. Nou pa jwenn manda. Lè nou kontinye, lè m gade m wè, a y ap kondi machin nan menm, yo refize nimewo 2, yo met tèt yo sou lavil toujou. Mwen dèyè yo toujou ak 2 timoun nan yo dèyè m nan, lannwit lan nan fè nwa. Yo vini, lè yo rive nan kafou Selena, machin nan kanpe. M pa konnen si se anwo yo te pral met tèt yo, men yo wè m ap swiv yo toujou, kounye a yo mete tèt lavil. M mete tèt dèyè yo. Y ap kouri fò, m ap kouri. Epi alafen, yo vin rive nan komisarya avan m. Lè yo rive, men nan komisarya, kantite moun m te wè nan machin nan, se pa kantite moun sa mwen wè. E m wè apeprè yon 2 ou 3 polisye. Men, yo te gen kagoul, e pandan yo rive nan komisarya, yo retire kagoul la. Polisye yo di m ki te gen kagoul la? Wi, yo te gen kagoul. Kounye a menm nan, lè. Tande byen. Lè ou rive nan komisarya, ou wè polisye? Wi, kounye a m wè. Oubyen ou wè moun? M wè, m vin wè 2 ou 3 polisye, men yo gen kagoul. Kisa k di w se polisye yo ye? Paske te gen, yo te gen rad idmo sou yo. Ok. E sa k fè m te polisye. Kounye a menm nan, lè yo arete mesye a, kounye a m vin jwenn, m t ap sone avoka, m pa t ka, telefòn nan t ap sone san repons, kounye a m vin jwenn avoka kounye a, avoka di ebyen, di polisye yo prezante nou manda yo arete mesye a. Lè m mande polisye yo manda, yo di yo pa t gen manda, o jij la di li mete li an obsèvasyon. Mezanmi, m pa gen yon kriminèl nan men m, m pa an afè avèk yon asasen, m pa an afè avèk kriminèl, m pa an afè avèk yon bandi. Nan lè sa a, pou yo antre lakay mwen, fò yon bandi oubyen yon madan bandi oubyen yon bandi yo vin chache. M pa bandi, m pa madan bandi, m pa gen bandi. M gen yon moun ki an afè avèk yon moun. Tout sa m fè yo, m mande yo chans, m mete ajenou lan pye yo lannuit lan pou yo pale ak mesye a, y ale avè l. Enben, erezman, m di Bondye mèsi, yo pa touye m, yo pa touye 2 pitit mwen, yo pa touye mesye a, no jou li nan komisarya. An maten, lè avoka m desann al mande, se lè a m wè yo prezante, lè m rele avoka m, m pa t lan komisarya, avoka m di yo prezante yon manda, yo mete eskwokri, epi mesye a, li di, mari m nan dwe l 80 mil dola. Men m poko janm wè yon tèks de lwa di, menm si yon moun ta dwe yon moun yon kòb, se nan lè sa a pou mennen moun pou vin chache lajan. Men èske mari w la li menm li konn abitye resevwa manda pou 80 000 dola sa a? Li te resevwa yon papye ki te di ke li dwe, men m te konn, li, mari m nan te achte yon seramik nan men mesye a, e te pou 50 000 dola li te dwe l te peye, mesye a te ba l resi. Afè 80 000 dola, e maten an la lè avoka m di m sa m okouran de 80 000 dola, bagay sa m pa t konnen l. 80 000 dola pou kisa? Li di l mesye a te achte seramik lan men l. Mesye a te achte 50 000 dola seramik lan men l, madanm mesye a depi sou on mwa, e m gen 3 zan depi lakay mwen gen seramik. Depi sou on mwa madanm mesye a la l ap mande m lajan seramik, l ap mande m lajan seramik la. Lè m di mari m nan sa, li di m li pa dwe mesye a l peye l. Mesye a desann nan biznis lan, l bay mari m nan yon resi ki make peye. Lan menm resi sa, on semèn avan w wè yèswa nèg yo antre lakay mwen, yo te voye vin chache tout papye sa yo, tout pèdi. Ok. Kijan w konprann fenomèn sa a e inè nan maten e yon gwoup moun antre lakay ou, e kagoule, vin pran mari w, yo pa gen manda, yo pa gen jij de pè. Bandi, men m pa rele, m pa kwè m rele sa lapolis non. M di yon gwoup bandi, yon gwoup asasen ki antre lakay mwen ki vin asasine m avèk 2 pitit mwen yo. M pa wè l pou yon, pou, m pa di se, si se te polisye, yo t ap prezante manda epi yo t ap antre, epi e pa polisye a k t ap antre anndan non, e jij de pè a wi ki t ap antre anndan. Ban m al moutre nou kote nèg yo antre, kote yo kraze pòt la pou yo antre. Si se polisye, nan lè sa a. Men ni, sa se kote yo kraze pòt la. Pòt la te demonte nèt. Se aprè mwen bay, m pa t vle kite pòt la rete konsa, mwen bay monte, monte pòt la, men l te demonte yo antre yo pran mesye a. Sa vle di se fòse yo fòse, yo kraze pòt la pou yo antre la? Avèk anpil fòse. Nou fè, m fè nenpòt plis ke 30 minit m ap fòse ansanm avè yo. Men ni men kote tout kote lè m bagay, sa se tout ponyèt mwen lè m ap peze, m ap fòse. Tout se fòse. Anvan pou yo resi antre pou yo penetre pòt la, men m pa kwè si se te polisye pa t ap gen tout sa, yo t ap annik di madam lapolis nou gen jij de pè ansanm avè nou ouvè pòt la, m t ap ouvè, paske m konnen m legal mwen menm. Men nan moman kote timoun yo te ye, kòman yo te santi yo? Tout timoun yo te anndan, yo vrèman twomatize, yo strese, timoun yo twalèt sou yo, yo vomi sou yo, timoun yo ano yo, ou pa wè yo pa wè yo la, se lopital wi timoun nan yo ye wi. Timoun nan yo strese, yo twalèt sou yo, yo vomi sou yo, yo twomatize, yo gen lafyèv. Èske ou pa ta panse nan lide pa w, mari w lan ta gen yon lòt pwoblèm avèk yon lòt moun? Non, se lè men lè m rive m jwenn mesye a, lè m rive deyò a, m jwenn mesye a deyò ak gwoup nèg yo wi, m jwenn li menm wi. M wè l ak gwoup nèg yo wi. Men èske nou konn abitye gen ti bat bouch, kòm li se vwazinaj ou, e li tou pre w la, èske nou konn abitye gen ti bat bouch? E pa mwen menm non, mesye a. Mesye a konn abitye gen ti bat bouch ansanm avè l. Bat bouch toujou pou menm bagay. Diskisyon afè tè a, dosye tè a. Konn gen gwo diskisyon sou sa. Se mesye a, e se vwazinaj la ki te vann mari w lan tè oubyen mari w lan tè? Tè a e tè mari m li ye. Yo te byen anpil, moun sa yo te konn ap viv tankou de frè. Tè a e tè mari m li ye, li di mari m nan vann li tè a. Men si w di yon moun, li gen nenpòt 2 a 3 mwa l ap di m sa. Si yon moun vann ou tè, m toujou di l pran chemen legal la, al lajistis. E pou sa gen lajistis, se sa m toujou di l. Si w klè w di mesye a vann ou, m kwè l ap ba w papye, ou menm w ap bay tout resi kote PO, notè, tout bagay. E pa chimè, e pa bandi, e pa sa k ap regle sa. E leta k ap regle l. Sèl sa m di Bondye mèsi, mwen menm m anvi ak pitit mwen yo, ak mesye a, epi kounye a bagay la lan men, li lan men leta. Pou tout bagay soti klè. Ok, men jiska mentnan, e mari w lan, li nan men lajistis. Li nan men, wi, li nan komisarya la. Men ou menm si w gen yon bagay ke ou t ap mande, kisa l t ap ye? Jistis, e pa lòt anyen non. M sibi enjistis, pitit mwen yo sibi vyolasyon de dwa, wi. Antre lakay mwen lan lè sa, inè 30 di maten, e vyolasyon de dwa, wi. E kòmsi dwa moun pa respekte lan peyi a. Kisa yo di moun fè? E kòmsi yo di w, chak moun pran gon bout zam lakay ou. Tout moun zam legal. Si e leta ap di tout moun mete zam lakay ou pou zam legal, e pou leta di sa. E jistis wi m ap mande. Dwa m pa respekte. Kijan w konprann sa, e nan lè sa w ap viv nan yon zòn ou gen pwoblèm, ou pa jwenn menm yon grenn vwazinaj pote w sekou? Non, m pa jwenn okenn vwazinaj. Pa gen youn ki vini. Tou senpleman e maten an, kèk grenn ladan yo di, Nou te ka leve men lè n sot deyò a, sa n wè deyò a n pa t ap ka rapwoche. E te gen gason deyò a vre, yo te ame vre. Men nan lè sa, m pa twò repwoche vwazinaj non, paske menm andwa yo di w sa, tout pou pote yon moun sekou, fòk vi pa w pa an danje. Paske vi yo te an danje, m pa ka di pou yo te vin pote m sekou la non, te gen vi an danje. Mwen menm vi pa m, mwen menm, e kòmsi on mò k ap pale avè nou la, paske m pa t wè lavi pou mwen yèswa. Kounye a, di nou, Lè w te soti deyò a, kòman w te wè? Paske w di se yon pakèt moun ki kagoule. Wi, kagoule. M wè nenpòt plis, nenpòt 10 gason kagoule. Gwo zam, gwo zam. M pa t wè ti zam tankou bagay lapolis, ti bagay. Gwo zam. Wi, yo pwente sou mwen ak 2 timoun yo. M di nou touye m. M leve men m anlè, m di touye m. Tout lè sa timoun yo di pa touye papa m. Bay papa m chans lan non. Timoun nan yo mande papa yo, mande chans pou papa yo. De timoun, ti pou ti gason l renmen papa l anpil. Lè li vini pou l anbrase papa l, yo di, "Deplase w la madanm avèk timoun ou, m pa di w antre." Yo ban m gwo presyon pou m pa t swiv yo, men m pa t koute presyon yo a, m pa t pè. Ok, gon yon kesyon ki vrèman enpòtan pou mwen vle poze w. Ou di lè w rive nan komisarya, ou wè anviwon 3 polisye ki te avèk inifòm udmo. Udmo sou yo. Men, lè w te soti deyò a, lè yo nèg yo soti avèk mari w anndan lakay ou rive deyò a la, di nou èske ou te wè gen moun ki te gen inifòm sou yo? Li te fè nwa paske yo vin an jan mete kò yo sou kote. Paske li fè nwa, yo an jan met kò yo, epi vini machin nan vini, yo di yo plòp, yo vole dèyè machin nan. Paske lannwit gen de bagay m pa, m pa, ki fè m vin rekonèt e paske m vin nan limyè lan komisarya, men lan fè nwa, m pa t ap konnen non. Ok. Èske machin ou te idantifye a, se machin komisarya? Wi, machin lapolis. Machin lapolis. Wi, machin lapolis. Èske ou te idantifye plak la? M pa t gen tan, m pa t gen bon sans pou sa. Men nòmalman, e kòm nou konnen se jij depè e ki gen dwa pou sa, èske se jij depè ou te wè ki louvri pòt la, ou dimwen e moun ou te di ki ou di ki kagoule yo? Moun ki kagoule yo, e pa t jij depè. Moun ki kagoule yo, yo ki ouvè pòt la. A vle di pa t gen jij depè? Te, lè m vin anba mòn nan, alafen m pa konnen si mesye a, paske m vin wè l, lannuit m vin wè l. M di w voye vin touye l la, e lè m rive anba mòn nan m wè jij Christin. Men Christin, antanke jij, M konnen ou plase wi nan plas la, yo pa annik pran ou pa aza konsa. An, lè w rive anba la ou wè jij? Wi m wè jij Christin. Ki kote, ki anba ki bò? Anba mòn nan, men li pa gentan kite m pale avè l. M t ap mande l nan lè sa a, m t ap di m pa an afè, m pa gon kriminèl nan men m, m pa gon chimè nan men m, m pa gon kidnapè nan men m, m pa pale avè l, men m wè l, m wè jij Christin, m pa ka, m pa konnen si se sou moto l te ye oubyen si e nan machin nan tou m pa konnen, m pa t gentan pale avè l ditou, m pa t wè l. Men èske ou pa panse se paske yo te konn abitye vin chèche mari w la lajounen yo pa jwenn li ki fè yo ta vini nan lè sa a? Mari m toujou la wi. Li toujou la. Yè maten li soti la vè inè pral nan dezè li pa lan mawon. Omwen on moun si on moun ki te lan mawon li toujou lakay li regle tout aktivite l wi. Li toujou la. Men sa pa janm rive yon jou M pako janm wè lapolis vini on jou vin chache l la. M pako wè lapolis. Omwen se te yon moun ki te nan mawon, fijitif, lè sa ok, ou te ka di lan lè sa yo ka jwenn li, lan lè sa yo pran l, m poko janm wè sa. Kounye a, ki swivi legal ke w fè? Swivi legal, se pran, m pran laprès epi mesye a li nan, li nan komisarya, apre sa m pral fè yon lèt de plent, m pa konnen pou gwoup moun ki te vin atake m yè swa, paske m pa konn kiyès yo ye, yo te kagoule. M pral fè, e li pral swivi, epi demen si Dye ve, epi lè m rive devan komisè a, m konnen li menm ki pwotektè de lanfan, dwa de lòm tou, m ap mande tout moun sa yo, lan lè sa a, paske m wè jij Christin, m wè l. M pa konnen a ki tit, paske m konnen nan pòs ou ye la, ou se yon jij ki konpetan anpil. M pa kwè erè sa a, premyèman, si w se yon konsta oubyen antanke jij depè w te penetre anndan kay yon moun, se pa moun yo ki pou ta penetre, e ou menm ki pou ta penetre. Se ou pou ta vini anvan. Lè m mande gwoup moun yo, lè yo di yo avèk jij depè, lè m mande jij depè a pale, ou t ap gentan di, a, mwen la wi. Nou ouvè. Paske konsta, lè yo kase kay mwen, e jij Christian wi te vin fè konsta lakay mwen. E li wi, nou peye lajan vin fè konsta wi. Jij Christian pa yon moun m rekonèt kounye a, m konnen l. Si l te deyò a, l te pale lan foul moun deyò a, si l te deyò a, l te pale, m t ap wè l, m t ap di mesye a nou pa ann sot deyò, e lapolis ann sot deyò wi. M te wè l. Sa vle di ki fè ou t ap fè ridikil se paske ou pa konnen si se lapolis. M pa konnen si se lapolis vre avèk si se bandi. M pa konnen. E sa k fè men avèk anpil rezistans lè nou vin gade nou vin febli e nou de a plis yon gwoup moun. Yo vin kraze pòt la, yo vin antre, yo pran mesye a. Jan w pale la, e ou di Ou pa t tande vwa jij depè a? Non. Epi lè w rive anba mòn nan ou wè l? Wi, m wè l. Sa ta vle fè konprann ke se nan konplo w pran? Egzat, e men pa lòt bagay non. Men konplotè sa, konplo a nou konnen wi. Konplotè sa, li gen avoka ladan l, li gen avoka sere dèyè l, li gen jij ki sere dèyè l, li gen twoup, tout moun. Men depi lè mesye achte tè a, li te di l achte tè a pou 2 pitit li yo. Lenny, m pa di w pap pran tè a, men w ap pran l ak tout moun ki lan konplo yo, bagay la ap rive lan pi wo nivo. Si se lajistis, si se kote, tout kote m ka pran ladan yo a, m ap pran tout chemen legal yo, legalman m ap pran tout chemen legal yo. Men ki tè li di yo te vann li an? Tè kote yo fè kay la? Non, e pa tè sa non, lòt tè ki sitiye Kafou Katon. A plizyè repriz, li, m te konn pale ak mesye a, nou pa t janm gen anyen non. Li toujou di m, mesye a gen yon bèl tè Kafou Katon, tout sa l di mesye a pou mesye a vann tè a, mesye a di l p ap vann li tè a e tè de pitit li yo. Li toujou di m sa. Li toujou di tè a e tè de pitit li yo. De tout fason, laprès m mande pou n fè vwa m rive pi lwen kote l ka rive pou m jwenn jistis mwen. Epi tou m vin pè. Si yè swa sa rive, èske aswa m ka vin dòmi la? Men mesye a nan komisarya, èske m ka vin dòmi la ak 2 pitit mwen yo la? Kote sekirite m ye? M pa anpè la? Men tou 2 timoun yo, tou 2 malad wi. Depi yè swa yo malad wi. Lavi m pa asire la. Ok, mèsi. Enben dakò, mwen di nou mèsi anpil wi.